Coucou mes amours, se mwen ankò Lovely. Mwen tounen back, back avèk yon lòt videyo pou nou. So, videyo jodi a, guys, sa pral chofe. M pap menm gentan fè intro an pou nou menm paske nou pral jwenn intro a nan lòt videyo an. Se, depi m di nou sa, nou gentan konn videyo jodi a ki sa li ye. Videyo jodi a se on prank. Se on prank, guys. So, m gon zanmi m ki vin wè m, ki vin pase kèk tan ansanm avè m, epi m di l, ann fè yon ti videyo pou n met sou channel la non. Li di m ok. Epi nou t ap reflechi a ki videyo pou n fè, nou di ann fè yon videyo prank, nou pral rele kèk moun, kèk zanmi nou, epi n ap prank yo nan apèl. Li di ok, but m vin reflechi, m vin reflechi, m di poukisa m pa ka tou prank li? M di m pral tou prank li anndan videyo prank sa. Epi m di m pral rache konkonm, ok guys, m di m pral rache konkonm, epi m pral pase lalwa ladan yo. Nou wè, m gentan fè sa, m pa t ka rekòde pou nou paske m pa t vle l sispèk sa m pral fè an. Pou li menm, li panse se nan lòt videyo an m ap fè entwo an, paske li pa konn si m rekòde deja. Donk, men sa se rès lalwa. M gentan pase l. M gentan pase l, guys. M pase l, m savonnen konkonb la ansanm avè l. M savonnen l. And then, ou konnen, lè l fin manje l, pandan n ap fè videyo an, m ap ba l manje l, lè l manje l, l ap wè l amè a, premye reyaksyon l se pral fè kisa? L pral dèyè bwè dlo. M gentan panse a plan B a. Timoun entèlijan m ye. M pran yon vè dlo, m sale l, guys. M tèlman vide sèl ladan l, menm mwen menm m goute l, m pa ka pale fò. Menm mwen m goute l, m kouri krache l. Donk, m pral ba l manje konkonb amè lan, epi m pral ba l bon dlo sale. So, m santi sa pral move. Ok, guys? Donk, ret branche pou n chita, rale ti chèz nou pou n ka swiv ti tèt prank sa, ok? Bye! Coucou mes amours, kòman nou ye? Se mwen ankò Lovely. Mwen tounen back avèk yon lòt videyo pou nou. So, jan nou konnen deja, jis avan m kòmanse videyo a, mwen vle di mèsi a tout moun ki abòne a chanèl la. Mèsi a ou menm tou ki poko abòne, men ki pral pran tan pou abòne, pou pataje, pou like, pou kòmante. Jan nou konnen deja, kè m p ap sispann bravo. Jodi a mwen ansanm ak yon zanmi m, yon lòt zanmi. Hello. Elle se Néhémie. Jodi a nou pote yon bèl ti videyo pou nou. Videyo jodi a se on prank. M konnen nou renmen prank. Se on prank, guys. Prank la, se kisa li ye? Nou deside rele kèk zanmi nou sou telefòn, kòmsi n ap ba yon lòt vwa, n ap pale tankou yon moun yo pa konnen, n ap rele yo sou apèl prive. Epi n ap wè reyaksyon yo, kòmsi kòman yo pral reyaji e tou sa. M panse nou pral ri ansanm. So, premye moun m pral rele la, se makomè m. Mezanmi! Fi sa tèlman kapon. Li kapon. So, m pral rele l, and then m p ap kite l konnen se mwen menm. M ap rele l sou apèl enkoni. Se nimewo telefòn sa. And then, n ap wè sa k ap pase, guys. Ann ale, ban m rele l. Oh, telefòn nan etenn. Ban m tann li limen. Guys, nou wè m makiye. Makiyaj mwen bèl. Moun ki ban m bèl makiyaj sa. Moun ki ban m makiyaj sa. Se Néhémie! So, si nou vle pou yon bèl ti makiyaj, wè, byen senp. Si nou vle pou yon bèl ti makiyaj oubyen si nou vle penyen, yon bèl ti kout peny, al follow li, kòman? ND Esthetic. Al follow li sou Instagram, n ap jwenn nan foto tout bèl kout peny ke l fè yo. Donk, je a pa ka ret twòp konsa. Mwen fin renmen kòp la. Ok. Ba rele l, guys. Oh. M ap konfonn nimewo. Li pa p wè. Ou regrèt. Ou pa gen ase minit pou fè apèl sa a. Tanpri ajoute minit. I don't want. Gad jan ti. Bon, jan m sezi konsa. Hey, guys, jan nou ka wè a, Gisèle sot fè m wont. Bon, m pral pase apèl yo sou telefòn pa m nan. Men m panse m gen 4, m pa panse ke m ap pran wont sa ankò. M pral rele yon zanmi m. Zanmi m sa tèlman renmen pale fransè. Li tèlman. Ann al ri, tande. Ann al ri. Ay. Ok. l pa monte devan lè Natcom? Non, sa e 17 wi. Ah, ok. M te rakwoche, m te vle verifye ke l pa pran. Li pa monte devan l non. Ah. Nou prale. Sa e makòk. Alo? Alo? Wi. Alo, se Linda? Wi. Ah, pitit, m sot rele w, gon malelve k sot pran apèl lan la, m sezi bagay sa. Kiyès sa? Hein, ou pa wè kiyès? M pa wè kiyès sa, so banm private call. Sa w di? Ou banm apèl enkoni, m pa wè kiyès. Epi w di pou m ba w apèl private call? Sa k private call lan? Apèl enkoni, sa vle di m mete telefòn nan an anglè, li make private number. Private number? Alo, e banm di w kòman timoun yo ye? Yo anfòm wi. Humm yo anfòm? Pa m pa janm wè yo, kote yo ye? M pa wè kiyès. Hein? Ah sa vle di, sa vle di Linda ou bliye vwa m tout bon? Ah m pat panse w te konsa, m pat panse w te ipokrit konsa. Oh! Ipokrit non, m pa ipokrit non men m jis pa wè, m pa, m pa, si m te wè nimewo a m ta. Pou jan, pou jan w anpeche m manje, pou. Tout non make sou telefòn nan, but m pa wè kiyès. Pou jan w anpeche m manje, pou jan w anpeche lajan ret nan pòch mwen, ou pa ka sonje vwa m? Anmwey, ah m anpeche w manje, m anpeche lajan ret nan pòch ou? Wi, ou bliye, memwa w kout. Genlè memwa nou tou lè de gen kout. Apre sa, tout bagay anfòm? M pa wè kiyès, m pap ka pale a moun nan. Pa rakwoche non, pa fè m bagay konsa non, malelve, ou pa janm kite. Men m pa konn kiyès. Tifi malelve sa, ou pa janm kite. Se kounya m malelve? Kòman sa e kounya w malelve a? Rele l ankò. Videyo a te koupe, m tounen rele l ankò. Alo? Wi pitit, m pa konnen Digicel ta fè makak, apèl la koupe. M pa wè kiyès ou jiska mentnan non. Ou pa wè, sa e pa vwa non, ou pase yon lòt moun telefòn nan. Ah bon. Ebyen ou konn vwa l donk ou pa ka di kiyès oubyen se li deplase. Li deplase, oh kòman w pale avè m la, ou bagay m t ap di l wi. Eh li deplase, bon m pa ka di l kiyès ou t ap di l yon bagay, li pa la, li deplase, l ap fè m deplase. Ok, men sa m t ap di l, di l konsa ke pou l fè malèt li nou pral kite peyi a. Pou l fè malèt li nou pral kite peyi a. Mezanmi madam, ki bout envèsyon m frè m. Sa di? Pou m di fè malèt li m pral kite peyi a, ou te wè. Love. Li kenbe m. Ki lè fè kenbe m? Ok, nou pral rele yon lòt moun. Nou pral tande bon fransè. Alo? Alo? Wi, alo. Alo? Wi, alo. Bonsoir. Bonsoir. Kòman w ye? Ou byen byen. Ou wè kiyès? M pa wè kiyès non paske se apèl prive k monte. Oh, se vre? Hein? Ah, telefòn nan banm pwoblèm. Tout moun, chak moun m rele yo toujou di m se apèl prive. Kiyès ki rele m nan? Comment vas-tu? Très bien, et pour vous? Ça va, merci. Tu es où? Je suis chez moi. Tu es chez toi? Oui. Je vais passer te voir. Ok, pwoblèm. Se kiyès, silvouplè? M pa wè kiyès. Pardon? M pa wè kiyès, non. Kòman w fè pa wè kiyès la? M pa wè kiyès, paske. Sa di w gentan bliye vwa m? Kòman? Ou gentan bliye vwa m? M pa, c'est pas ma faute, m pa wè kiyès. Comment ça, c'est pas ta faute? C'est la faute à qui? C'est la faute à moi? C'est la faute à qui? Alo? Allô, tu m'entends pas? Wi. Wi. Pardon? M pa wè kiyès. C'est ta femme. Ah, di m, sa ou ye? C'est ta femme. Hein, ma femme? Oui. Comment ça, ma femme? Tu n'as pas de femme? Ah, dis-moi. Hein? Dis-moi, qui ma femme? Mais c'est moi, chérie. Mais c'est moi, chérie. Ta femme, tu me reconnais pas? Ah, chérie, ou di m se ma femme. M pa kiyès. Pardon? Eh bien, comme ça, tu n'as pas une seule femme. Comment? Tu n'as pas une seule femme. Comment? Tu n'as pas une seule femme? Allô? Li rakwoche. Li di, ki ma femme? Ta rele w lòt moun. Guys, m pral prank manman l. Manman l tèlman funny. Li sot vin la, m di l konsa ke yo vòlè youn nan telefòn li yo. So, kounya la, nou di l, nou sot di l konsa ke gon zanmi nou ki rele l, ki rele nou, ki di konsa ke nimewo yo vòlè an sot bipe l. Donk nou sot rele l, nou di l rele nimewo an bak pou n konnen, kòmsi èske se vre, li pral tounen rele nou. So, n ap tann li rele nou. Sa m ka fè? N ap fè yon gaspwa. M reponn. Alo? Alo, bonswa. Alo? Silvouplè, se yon telefòn m te ki pèdi. Alò, se nimewo 46 37 03 78. Kounye a, gon moun ki vin depi bè talè a la, kounye a l ap eseye lò pou te ka jwenn, li te ka jwenn li. Silvouplè, cheri. Sa madanm sa jwenn pou l di m la? Hein, alo? Sa madanm sa jwenn pou l di m la? Kòman moun nan ki di w? Moun nan? Sa w di? Se yon pitit mwen ki rele ki di ke w te bipe l, men se pou nou li ye, se pou Neyemi Deronvil. Moun nan alò, ke li di nou sa, nou eseye l pou nou te ka jwenn li. Sa w jwenn pou di m la madanm? Sa w jwenn pou di m? Alo? Sa w jwenn pou di m la madanm? Sa w jwenn pou di m la? Sa w di cheri? M pa tande, m pa konprann. Kòk, zanmi m ye madanm. Zanmi mwen ye madanm. Pardon? M mande w si se zanmi mwen ye madanm. Non pa zanmi m non men se 46 37 0 78 ki nan men w. Kounye a la m te vle pran li men li nan di m rele pou li. Madanm telefòn mwen ye telefòn mwen li ye pa despekte w avè m. Se pa pou ou li ye non, paske 46 37 0 78 la e pa pou ou li ye m ap bloke l. Li rakwoche. Li rakwoche. Li di m ap bloke l. Oh, Jesus. Li di m telefòn nan e pa pou li ye, m ap bloke l. Alo. Alo, m ap oblije bloke li, sa w wè, sa w wè. W ap bloke kisa? M ap oblije bloke sim nan paske sim nan pa pou ou li ye, se pou telefòn nan li ye. Alò, piske w benyen bwat la, fò w kado bwat la, m ap bloke sim nan. Sa w ye madanm nan, ki konpayi w ap travay? Ki konpayi m ap travay la? Bon, si w se pou sim nan e pou timoun nan li ye, w di pa pou ki konpayi. Bon, e sa yo di 37 jan ban nou di la, nan 78 lanmò w di e pa pou e pou ou li ye. M ap bloke telefòn nan jis lè m pa genyen l ankò. Ou pa bloke l m wè w. Kòman m ap bloke? W ap gade pou wè si m ap bloke. W ap gade pou wè. Fout kase tèt ou. Visye vòlè. Wi guys, manman ti sa tèlman funny. Li di m konsa oh visye vòlè. Men cheri. Li di m visye vòlè. M konn enjoy non. No! Sa gen? Sa gen? Ga! Sa gen la? Lanmè! Men kenbe mwen, ban m ti dlo. Sorry, baby. Yo pa manje? Ya, talè m ap pran, men bwè ti dlo. Dlo sale pa pran men Lovely. Poukisa w fè sa? Lanmèd la. Timoun, nou wè sa k fèt la la? On prank. Anndan on prank. Ban m respè a. Team kiyès? Team Lovely. Ishma, ou pa ka ret non w ap grendou konsa. M ba l on, m pran konkonb lan, jan m te di nou an. Ou te konn sa. Jan m te di nou an, m pase la, wala. Lè fini, m sale dlo a. Dlo a tèlman sale, menm mwen lè m fin fè l lan m goute, m kouri krache. So, team kiyès? Team Niyou. Team Lovely. Ok mes amours, m espere ke nou te enjoy ti videyo jodi an. So, n ap rewè nou nan lòt videyo. Bye! Bye.